Bonjou ou bonswa. Byenveni sou nouvo chanèl YouTube sa. Jan nou te wè nan tit videyo a, ebyen se videyo sa nou pote pou ou. Kòman ou menm pou kapab kreye TikTok epi l tou monetize pou ka kòmanse fè lajan avè l nenpòt kote ke w ap viv la. W ap viv Ayiti li bon, w ap viv Sendomeng li bon. Sèl sa m ap mande pou fè, pandan ke w ap gade videyo sa, tou jèm videyo sa epi abòne avèk chanèl YouTube sa son fason pou lè n lage pou ka jwenn e pou ka ankouraje travay la o kòmansman paske chanèl YouTube sa nou fek kreye l son fason pou nou ka ba ou pi byen men si w bezwen ankouraje travay la w ap just abòne pou ka kòmanse jwenn lòt travay e nou pral pote lòt videyo pou ou toujou men si w pa abòne oubyen w pa jèm videyo a nou pap ka gen kouraj pou nou pote videyo pou ou. Avèk sèlman aplikasyon TikTok la nou pral moutre w kòman pou kapab kreye TikTok sa pou ka fè lajan. Ann ale. Nou pral chèche aplikasyon TikTok la ansanm avè w. Ok, men li. Nou klike ladan l. Nou prale la nan pwofil. Mwen te gentan gen kont TikTok deja, gen bagay m pa pral kouri fè, men m prale la nan non kote k make Black Flow la, epi mwen prale kote k make ajouter un compte. La, n ap wè l ban nou 4 opsyon a enskri. N ap wè l ban nou nimewo de telefòn, kontinye avèk email, kontinye avèk Facebook, kontinye avèk Google. Men opsyon ke m prefere nou menm pou nou pran, m konseye nou pran Google, paske Google la vrèman enpòtan pou nou, paske se li k ap bon pou nou. Nou pral ale anba a la, n ap voye je nou anba a la, kote nou wè ti plis blan sa ap vire la. N ap prale la. N ap wè kote k make do, ok, ki se Repiblik Dominikèn. M ap viv la, ebyen se la ki moute nan rejyon telefòn mwen an. Ou menm si w ap viv Ayiti, w ap wè l make Ayiti, men ka make H tou. W ap deja konnen se Ayiti. Men kòm m ap viv Repiblik Dominikèn, li make do. M konseye nou klike sou do a, si w ap viv Dominikèn, si w ap viv Ayiti tou, w ap klike sou H la. M ap klike sou do. La, si toutfwa ke w bezwen fè lajan avèk videyo w yo sou TikTok, se konsa ke pou fè l. Nou prale nan ba de rechèch la la. Mwen menm, m pral konekte l avèk yon peyi ke m pli renmen, ki se Brezil. M konekte l avèk Brezil, ba ou. Ou menm ou ka konekte avèk Etazini, lòt bèy, etc. TikTok sa ou pral kreye la, ban m tou di nou sa, nou pral jwenn yon pakèt opsyon ladan l. Si ke m ap ba l manti, n a demanti m nan kòmantè a. N ap fè kontinye avèk Google. Ok. Brèf, kounye a lè w rive la, yo di nou pou nou chwazi yon kont Google. Mwen, kòm mwen gentan te kreye yon kont Google espesyalman pou videyo sa, m al pran l, mete l, m fè kontinye a. La yo mande w pou mete yon dat de nesans. Pa mete youn ki gen mwens de 18 an. Ok. Ou sipoze mete l pou l gen plis ke 18 an. Omwen 20 an, 19 an. Depi l ka rive nan laj sa yo. Epi l ap pi bon pou ou tou. 2002. Met 2002. Jen 2002, 18 jen 2002. Epi la nou fè swivan. Yo di m, men non ki gen sou chanèl la. M ap fè sou menm non sa pou m ka demontre nou. Epi n ap fè kontinye. La brèf, TikTok la gentan kreye. Trè senp, trè fasil, pa gen anyen k konplike. Kounye a la, ban m ban nou yon ti taktik ankò. Èske nou wè lè nou kreye kont TikTok pa nou an, ti bagay jòn sa la moute? Non, li pa moute. Ebyen se avèk ti opsyon sa a ou pral kòmanse ka fè lajan. Kounye a ou pral klike sou pwofil ou an la. Ok, yo fè nou, yo di nou fè kontinye. Nou fè kontinye. Ok, la yo mande w pou mete votre numéro de téléphone, pou valide kont nan 2 etap, pou mete yon mo kle. Nou pap mete okenn nan opsyon sa yo deja paske sa poko enpòtan pou nou. Nou fè bak, nou tounen nan sa. Brèf, kounye a nou prale la, nan 3 ba yo anlè a la, epi nou prale lan TikTok Studio. Ok. Ok timoun, men li. Sonje m te di nou n ap pral jwenn tout opsyon yo ladan l konplèman. N ap wè kado, videyo, abònman, n ap wè pwogram de rekonpans ki se pwogram beta. N ap wè Creator Market Place epi n ap wè travay avèk l'artiste. Ok. N ap wè tout sa yo, yo ban nou pati de monetizasyon an konplè. Sa vle di la, a nenpòt kèl moman ou kòmanse pòs videyo, ou pral kòmanse fè lajan avèk paj sa a. Se trè senp e trè fasil ou menm pou te ka kreye TikTok beta. N ap klike nan 3 ba yo anlè a ankò, n ap prale nan paramèt, epi nou prale nan kont. La nou prale nan enfòmasyon di kont. La, si n ap byen konstate, n ap wè rejyon an di Brezil. Kidonk, si w fè l Ayiti, y ap tou make Ayiti ladan l tou. Si w fè l Sendomeng, l ap make Repiblik Dominikèn ladan l tou. Ebyen, se konsa ou menm ou kapab gen aksè, konsa ou menm ou kapab kreye TikTok pa w la pou 2025 lan la pou w ka kòmanse fè lajan avè l. Se la ke nou met fen nan videyo a. Si w vrèman te renmen videyo sa, m konseye w abòne e j'aime li sou fason pou nou ka kontinye travay la. Babay tout moun, m ale, n ap wè nan yon pwochèn videyo.